a kiyès m ye la? Yo, a Sondy, man. Ok, pa gen pwoblèm frè. Nou gen kèk ti kesyon pou ou la nan yon show ki rele Le Sage Show. Èske w prè pou w reponn yo? Yo, m prè a tout kesyon nèt. Ya. W al yon kote. Yo mete w dòmi nan yon chanm ki gen yon sèl kabann. W dòmi nan mitan Mendel ansanm avèk Bedjine. Kiyès w ap bay do, kiyès w ap bay fas ou? Pèp ayisyen nou pral kriye. Bedjine do pito wi. W ap bay Bedjine do? Ya, man. W ap bay Mendel fas ou? Ya. Men byen wi peyi an. Dezyèm kesyon nou gen pou ou. Mendel ap antre Etazini. Lè w rive, li di pou fè yon mwa ap fè bagay avè l. Èske w ap dakò? Non, m pa nan Mendel menm, m pa nan Mendel. Wa ka wi frè men, m pa nan Mendel papa. Ou gen 4 kouzen. Chak kouzen yo gen 4 kouzen. Konbe kouzen antou nou gen? 4 kouzen, 4, poze m kesyon ankò. E vre! Pèp ayisyen nou pral kriye. Sa w di m la? Ou gen 4 kouzen. Chak kouzen gen 4 kouzen. Sa vle di konbe kouzen antou nou gen? 200 yo. Men kote lameri? Kote sa leta di nan bagay sa mezanmi? Non men nou debòde men. 200 kouzen? Ya 200 kouzen. Ou gon mennaj k ap viv isi avè w Sendomeng. Ou gon ex ou ki Etazini. Ex la deside antre w Etazini nan moman an la. E mennaj la di depi w al Etazini w al jwenn ex la l ap kite w. Pral gen zen nan vil la. Èske w t ap kite ansanm avèk mennaj la oubyen ou pral jwenn ex la Etazini? M te ka jwenn ex la bonè bonè. Sa vle di w ap kite mennaj la? Kite 200 fwa monchè, pa lajan li ye. Woy! Woy, m pa t tande sa! Di anvwaye w. Li di w pou fè bagay ansanm avèk manman w, si w pa fè l, l ap tiye w ak tout manman w. Kisa w t ap fè? Men byen wi peyi an. La son lòt pè de manman koke manman, jis fè pase pa touye nou. W ap plimen manman an byen plimen. Plimen brother. Mwatye 2, 10 plis 6, konbyen l bay? Mwatye 2. 10 plis 6. 10 plis 6. Li 6 monchè. Li 6. Li 6 man. Menm si m gen zam m pa tire nou de twa la deja. W al kay bòkò. Yo di w pou reyisi nan lavi w, fòk ou fè masisi ant a Mendel oubyen a Okokendji. Sa va ladan la vre! A kiyès ou t ap fè l? Ah non. M pa vle youn nan yo non man. Sa vle di ou pito mouri pòv? Pito mouri pòv, se konsa l ye. Ah se moun sa yo prazon. Woy! Woy, m pa t tande sa. Ou gen 20 000 dola US nan men w. Bandi kwaze w, li di w swa li pran kòb la, oubyen li touye w, oubyen li fè sèks avè w nan tou mouda. Sa va ladan la vre! Kisa w t ap fè? Non, m prefere pran kòb la. Prefere l pran kòb la ou p ap fè sèks avè l? M p ap fè sèks avè l. E de chantè pale. Ki zòn ki bay fi ki plis bouzen Ayiti? Okap. Sa Miguel wi, sa nou frap mesye. Sa frap sa yo redi l ankò gason. Yo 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 reprann ankò. Yo. Okap. Ok. Ki kote n ap dòmi aswè a? Nan kay. Ou si? Wi. Oh gad lavi. Menm si m gen zam m pa tire nou de twa la deja. Ki zòn ki bay fanm ki plis bouzen Ayiti? Tande byen wi peyi an. Yo. Beladè. E de chantè pale. Ki zòn ki bay fanm ki pi lèd Ayiti? Wanament. Wè la gon dyare nan lari an. Zòn ki bay fanm ki plis pa konn fè manje Ayiti. Latibonit. Tande di John koupe sa a mwen tanpri. Si w gon konsèy w ap kite pou ex ou nan moman an la, kisa l t ap ye? Di ex mwen konsa, si l ale, l ale nèt, m pa bezwen ankò. Jiska prezan w pa bezwen. Ki pi gwo kòb ou te bay yon fanm nan lavi w? 25 goud. John, sa tris wi John, ou konprann m ap di w la wi. On kòb, on gwo, John tande byen sa m ap di w la. Tande byen. Kisa l t ap fè a 25 goud sa? Poukisa w te ba li l? L achte yon pen. Li te grangou. Li te grangou anpil. Gon konsèy w ap kite pou nèg k ap damou nan moman an la, ki konsèy li t ap ye? M ap di nèg sa yo pa sispann damou paske se vòlè yo ye. Depi yon nèg ap damou, kisa l ye? Vòlè. Sa va ladan la vre!